Yo ba w Etazini ansanm avèk Lafrans. Yo di w y ap antre w youn pou chwazi youn nan de kote sa yo. Men pou w antre, fòk ou bay 5 nèg pase sou manman w. Evre? Pèp ayisyen nou pral kriye. Sa w di m la? Kisa w t ap fè? Oh, rapid wi. Tande byen wi peyi an. W ap bay 5 nèg pase sou manman w pou w al Etazini oubyen Lafrans? Ya. Pa pa etire. Kote ankò? Yo di w pou reyisi nan lavi w, fòk ou fè masisi ant a Mendel oubyen ansanm avèk Oki Kendji. Kisa w t ap fè? Rapid, a Mendel wi. A Mendel w ap fè l? Ya. Men kote lameri? Kote sa leta di nan bagay sa mezanmi? Non men nou debòde menm. 10 plis 7, konbyen l bay? 27. Woy! Woy, m pa t tande sa. Ou gen 4 kouzen. Ou menm wi, ou gen 4 kouzen. Chak kouzen w yo gen 4 kouzen. Konbyen kouzen nou gen? 27 kouzen. 6 fwa 7 konbyen l bay? 6 fwa 7, 27. Kiyès ki di sa? 6 fwa 7, 27. Ya. Ok, jiska prezan n ale. Èske w ka di nou kisa k te gen Ayiti 1492? Tande byen wi peyi an. Yo t ap goumen. 5 desanm 1492. Te gen gè Ayiti pou yo te ka gen, pou yo te ka jwenn endepandans. Ok. E ki zòn ki bay fi ki plis pa konn fè manje Ayiti? Moun Akayè. Ah, ou pa ta believe that? Ou pa ta kwè sa? Pa konn fè manje? Non. Ki zòn ki bay fanm ki pi lèd Ayiti? Ah. Petyonvil. Èske w kwè ak sa w di a, Petyonvil? Wi. Ok. Ki pi gwo kòb ou ba yon fi deja? 200 goud. Evre? Pèp ayisyen nou pral kriye. Sa w di m la? 200 goud. Kisa ki te fè w ba l 200 goud la? Li menm ki te mande w li? Paske m wè l ap gade m depi sou je l, m te wè l te grangou. Kounye a l mande m lajan m, kounye a m ba l 200 goud. Oh, gad lavi.